kote l la gen bri, cheri. Kote l la gen bri? Wi, kote l la, wi. Epi m pa wè sa non, e lè w di t gen bri. Ou pa t ap wè sa, cheri, bon nan telefòn m ap pale avè l. Poukisa? Pa manyen. Ah bebe. Pa manyen, ok? Ah cheri. Non. Ah bebe, poukisa? Kounya la ou pale avèk moun nan lap di w ke kote lap pale a gen kote ou rele l la kote li a gen bri. E mwen m pa tande anyen. Se an verite m pa konn sa pou m fè avèk ti nèg sa menm. Se an verite m pa konn sa pou m fè avè l ankò. Kote li a gen bri. E poutan mwen m pa tande anyen. Siman a kèk fanm li ye. M pa konprann Malo menm non. Oh Yann m byen bezwen fè ti lanmou Manno pa banm ti tan menm non. Humm. M byen fè m bèl m panse Manno ap fon ti tan avèm epoutan. Humm. Sara menm nan epa tann dat map dèyè Sara m paka wè Sara bann fout li l fè. Map tann li, map chita map ret tann li la. M mande w kay tèt ou solisitati ou pa avèk kiyès pou pale. Si pa telefòn sa la m pa konn kijan m ye. Ouff. M fin fè manje, m pa janm wè Sara non mesye. Map fè m mare yon ti lè m zafè la pou m sòti m mare sou kabann nan. Manje kòm. Oy, m mete m pa ti anyen nan pye m la. M pran ti kabicha. Ay kanmenm Sara pral, fò Sara vini. Waw! Fatige m. Waw, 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 waw. Kyèt! Bon jodi a la sak pase la menm? M genlè mwen k pi devèni. M pa ka konprann anyen non. Sara sot fè m fache, pandansetan Desca rele m m ap pale avè l, m di kote m ye a gen bri. M just bay yon may men n fache. Desca fache avè m, Sara fache avè m. Se ala pwoblèm mesye. Ok, m gen yon plan. Men sa m pral fè. M ap rele, wi, se Desca pou m rele avan. Aprè, m al kalme Sara. Ok. M eseye rele l. Ok, bon m eseye rele l pou m wè, bon m wè. Ti dam sa tèlman dwòl menn, li pou pa pran apèl sa la wi menn. Sa l genyen l ap tout tounen rele m ankò a la? Sa l genyen l ap rele m ankò a? Gade l vrèman ale menn. Wè, wè sa m te di w lan. Mwen sone l ankò mwen. Kèt mesye, m cho jodi a. Sa l genyen nan dam la? Sa w genyen w ap anmède m konsa? Yeah baby, what's up? Sa bon koze. Ou gen kè pou pa vin di m a cheri. Kòman a cheri a? M pa konprann. Ah bebe, e pa fòt mwen. Ah bebe, m ap rele w ke w di m konsa kote w ye a gen bri epoutan m pa tande anyen mwen menm. Ah bebe, kite m pale avè w. Kite w pale avè m. Kisa w pral di m la a? Ou te avèk kèk fanm. Ah bebe, koute, e pa mwen k ap pale avè w. M ap tande w, m ap tande w epi m prese. Chèk gade. Bon, m gentan p ap di w apèn m rive lakay mwen la. Apèn m rive lakay mwen, byenke m te nan lari, rezon ki fè m te tande anpil bri bò kote m nan, bon, m te nan lari epitou m te chita avèk patnè m yo, nou t ap bay ti blag, nou t ap bwè kèlke bwason cheri, men e pa fòt mwen. E pa fòt ou, sa vle di patnè w yo pi enpòtan ke mwen? Non, men m konnen w gen enpòtans pase yo cheri. M konnen m renmen w anpil, men m renmen patnè m yo tou. Se patnè m yo, se zanmi m yo, m pa ka lage yo. E vre, epoutan mwen m pa kwè nan sa w di a la, kèk fanm ou te ye. Poukisa cheri, gade, m ap vin wè w, m ap vin wè w demen si lè m ap vin wè w, e m fatige la, m pral pran ti dòmi la, paske m wè l vin twò ta. Demen si Dye vle bonè m ap vin wè w. Ben m ap tann ou, pa gen, m ap tann ou. Ok, cheri, ou pa bezwen fatige, m ap vin yon bagay pou m ap fè kè w kontan, tande. Enben ok, m te gentan byen fache la wi. Non, ou pa bezwen fache, konnen mwen ok cheri, men e pa fòt mwen, se gen bri. Enben ok baby. Enben ok cheri, m ap wè demen tande. Dakò cheri. I love you. I love you too. Dakò, bye. Avè l la, li mèt fin fè m fache, kounye a la l sot fè m fache wi, li gentan fè kè m kontan. M renmen l twòp ti gason sa. Ahan. Kounye a sa vle di ou t ap bat pou pran kle chanm nan san m pa wè. Kote w te ye? Se a deyò a m te ye. Sara, pa tann dat m ap dèyè w la non Sara. E deyò a m te sot la wi. M gentan fè yon bon dòmi la wi. M mande tout ti medam yo pou yo di w pa la kounye a ou di deyò w te chita. Oh avèk ti medam yo m te ye deyò a wi. Sara pa al pran pitit ban mwen pou m okipe Sara. Kòman w pran pitit la m gen mennaj? Ou pa gen mennaj kote w soti? M pa di w deyò a m te ye avèk ti medam yo. Enben deyò sa menm genlè envizib. Li envizib e atann dat m ap mande ti medam yo a kote yo di pa vwayaje sou moute sou desann. Sara, Sara, humm. Non, ou pa bezwen goumen non. Sèlman andeyò m ap voye w. M pa annik rele manman m ap andeyò m ap voye w. Ale m pa fè pyès timoun ban m pitit mwen okipe. Tou de leve nan kò m konnen. E pa de vwa m te ye Charly. Ok, n ap pale menm. Wi, de vwa m t al fè e pitit la montre m. E mwen ki te di w pa fè paw la, sa w ye la. Ebyen ok. Flo. Sot nan lari papa. Ou sot la? Sa w konnen la? Al dòmi chèz. Trè byen. On devwa m sot fè la. Devwa la tèlman difisil, fè tèt mwen ap fè m mal la. Bagay lekòl sa m bezwen fin avè l wi. Wi, sista. Konnen. Bagay yo. Fò w pèdi yon tan pou w genyen yon tan. Si w pa pèdi tan, ou pa p genyen yon lòt tan. Sa w fè dòmi? Ki pwogram jodi a? M pa vrèman gon pwogram jodi a non. M te m al wè yon frè legliz la pita. Ok. Wi freo. Sa vle di poko janm jwenn yon ti fanm nan legliz la menm? Bon kilè wap prezante m youn menm? Sista, bon ou konnen si m te pran yon moun sou wout mwen, se ou k tap premye pran. Chita avè l. Towo. Laj ou prèske depase almanak wi. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou konnen, nou menm, nou pa ka fè chwa pou tèt nou. Kiyès ki pral fè chwa pou ou? Mwen k ap fè l pou ou? Se pa ou menm k ap fè l pou mwen, cheri. M pa sou kont tèt mwen. Mwen gen yon moun. Oh, bon manman m mouri, papa m mouri, ou pa sou kont tèt ou. vin gen yon lòt manman, ou vin gen yon lòt papa. Ok. Se Kris k ap deside de mwen. M pa ka deside de tèt mwen. Lè se Kris ki fè yon chwa pou l fè l nèt, men lè se ou menm ki fè chwa avèk tèt, avèk pwòp tèt pa w, demen si Dye vle, nou gen dwa, ou gen dwa rive nan kay avèk fi a, nou pa fè 2 jou, relasyon kraze. Paske relasyon sa yo konn rive dèfwa se sou sab yo bati men yo pa bati sou, yo pa gen fondasyon vrèman. Ebyen antouleka, se Bondye di k ap chwazi pou ou vre, priye l pou l fè yon chwa pou ou trè vit paske laj ou prèske depase almanak. Banm di w yon bagay, èske w konn istwa Sara dèyè? Ou poko, ou poko, menm youn ou poko prezante m menm non. Mwen m gentan pase nenpòt 5 wi. Banm di w yon bagay, ou wè tout sa w, tout sa w fè andeyò de prezans Bondye, pi devan w ap wè. Sa w ap wè a? Tout tankou men, tout mennaj sa yo pase, yo pa nan volonte Bondye vrèman. Sa se bagay ou fè avèk pwòp tèt pa w, ou fè l pou tèt ou, ou fè yo deyò, deyò de volonte Bondye. M te tande yon istwa, yon dam, yo te konn preche l, preche l, preche l, preche l, li pa janm al legliz. Men lè Bondye bezwen l lan, li te gen yon maladi ki t ap trakase l, menm fanmi l. Tout moun te vire do ba li. Men, Bondye te la pou li vrèman. Men sa montre w Bondye te bezwen l. Si Bondye pa t bezwen l, li t ap kite maladi a touye l. Ou konprann freo? Sa vle di m pa vle al antre legliz kounye nan tankou m pou just ap pale avèk mwen, m just antre aprè sa m sòti ankò non. M vle antre, m antre, m antre nèt. Oh, Lenny. Mon amour. Ou nan kò w la? Ah, e pa ti pousyè non. Tchè, tchè. Ki bò met bagay sa la, kòb sa la menm? Ou fè m ap netwaye. Ou genlè dematen ou t ap kòve. Dematen wi. Ou genlè pa fè manje tou cheri. M fè manje, m fè manje. M deja anndan la wi. E ou kote w te ye? Bon, ou pa t wè m te kouche anndan yo? Ah wi, m bliye bagay sa vre wi. Ou konnen akoz m leve pi bonè pase w epi ou konnen ou al travay avè. Bon, paske m te kouche anndan epi m t ap travay yon bagay sou telefòn nan. Aprè sa, paske kot Dora? Dora ap dòmi cheri. Dora pa. Ou konnen nan chanm li ye. Ah baby, Dora pa janm pap dòmi. Ebyen baby, ou konnen nou pa gen timoun anndan kay la pou ou ta di Dora fè jwèt. Se pa nan chanm li ke rete? Ya, m panse sa. Ou byen di cheri, ou konnen moun anfèt. E anplis, depi aprè 3 zan maryaj, nou fin fè Dora, paske nou pa janm deside pou nou fè yon lòt timoun ankò. Ah monchè cheri, ou wè jan peyi a di. N ap tann toujou. Tann toujou. Ah mwen m bezwen yon lòt pitit wi mwen. M bezwen ti gason. Ban m di w yon bagay sista. Legliz se yon ak de fwa pou fè. Epi, ou wè istwa sa w rakonte m nan, se yon bèl istwa li ye vrèman. Men, m pa ta swete se nan enpas sa pou nou. Hey, hey, atansyon, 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 atansyon. Non, non, non. Ça n'arrivera pas. M konnen l pap rive, paske m ap priye anpil pou ou. Lè w nan lari a, ou pa konn konbyen aksidan Bondye epanye pou ou, ou pa konn konbyen fwa Bondye etire w nan yon bouch twou. Wi. Freo, jan w ap pale avè m nan, ou pran m pou enbesil. Sa vle di m pa konnen si Bondye egziste, m konnen l egziste. Konnen l egziste a, li pa sifi non. Li tande, m ale. M tèlman sot bagay la, m pale, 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 pase tout chema pou m fè devwa sa tèt mwen fè m mal la. Ebyen, sista m ta swete ke. M pral fè yon ti benyen la, pou m relakse mwen. M ta swete ke ou pran sa m di w yo an chaj. M ta swete ou mete yo nan tèt ou, repase yo, repase yo, repase yo. M ap fè sa. E ou te fè manje? M pa vrèman fè anyen non la sè. Toutan m pa fè w p ap fè. Tankou e mwen k bòn kay la. Ebyen, e pa ou k la avè m manman m pa la non. Se humm pwoblèm jezi. Mwen konnen map gen batay la kanmenm ak pwodiktò a. Men depi aprè 3 zan, paske nou ta sipoze gentan fè yon lòt bebe ankò. Mon amour, men Dora podyab. M chita twò lwen, m avanse. Men Dora, men Dora la podyab. Dora apèn gen 5 an, kounya la pou. Cheri tande, ban m di w. Wè li, lòske nou fin gen Dora, nou bezwen yon ti gason. Wi, men nou ka panse apre, men pa kounya cheri. Ok. Cheri, m byen di w, ou konnen m se tout sa m posede. E m te ka di nan ou, m retwouve yon pakèt bagay. Sensèman. Kisa konsa? Kisa konsa? Bon, paske ou deja konnen, paske m te ka di, e pa ti tan nou gen ansanm la. Wi, nou gen 3 an. E nou la jiska lenfini. An menm tan tou cheri, ou pa janm pale m anyen de bagay Dora yo. Oh, m t ap rive sou sa avè w wi, bagay Dora yo la parèt anpil non. Bon, si l pase jodi a, m pa konn gen ankò pou l pase m seri. Oh, seri? Ebyen, m panse nan semèn nan m ap bat pou m aranje sa, dekwa ou konnen timoun nan l ap toujou gen bezwen bagay yo. Bagay yo pa sipoze fini. Ti vant la. Pandan yo te di sa, avèk lòt bagay. Kòman sa? Gade ou gen pou achte yon seri de bagay pou mwen pou ou menm ki kòb pou achte yo. Cheri ban m di w, ou konnen tout bagay sa yo yo gen pou yo vini men ti gason m nan fòk mwen jwenn li, fòk ou ban mwen l. Nan m ap gad ti vant la la l ka pran. Non, ki pa sa, wi. Ok, m panse n ap gentan plis pale sou sa. Ti vant la. Waw. Petèt sa mwen menm bouch ou dous. Mèsi. Pa sèlman sa non. Ou se tout sa m posede tou. Mwen nan pale tout sa la. Waw, baby. So, ou konnen m te gen yon randevou yon patnè m jodi a? M pa t di w sa? Non, ou pa t di m anyen. Eskize m. So, m pral jwenn patnè m nan epi aprè lè m vini n ap pale plis. Ou pa mantè cheri, lè w pati ou fè twòp tan deyò, ou konnen mwen pa preske gen moun anndan. Baby, m ka eseye konprann sa men se aktivite yo ki twòp konsa. M ka eseye konprann sa. Sa a menm nan ki te lè l jwe. Ah, paske lè m antre la m prèske pa wè Sara menm tou non. Ki wè sa? On moman m di w se la l te ye epi ou pa menm ka wè l. Enben ok cheri, m ap vini, m panse lè m vini n ap pale. Enben ok, m ap tann ou. M swete ou genlè bay Dora bagay pou l dòmi. Wi, mwen konnen Dora se timoun ki wè sa l fè bagay, sa fè m oblije ba l bagay pou l dòmi an wi. Ok baby, so, je t'aime. Moi aussi. M pa ta pran l non. De tout fason, fò m pran l.